Pou misye ret nan mizik la nèt bagay sa yo, si misye ret nan mizik la nèt li t ap bon wi. E pa sa pou n ta kontan? Bon kounya n ap di oh non yo pa sipoze bay misye plak, e ann ripòt paj li, tèl bagay. Bon, bon, se mizik la ki fè m ekate yon seri de sesi sela, bagay zam. Kounya la n ap di ripòt chanèl. Si platfòm sa yo se Ayisyen ki te dèyè yo. Kounya la fap li dilèt. Ok. Pandan w fin dilèt yo, Izo pase youn. Nan kisa kòmsi. Ok, kounya ok, frip yo dilèt. Nou te konnen Izo pat pastè. Kisa k pral nan men l? Lè l nan men m, dwèt mwen ap grate, m pap just rete m ap gade l konsa. Kounye a pral fè gen plis bagay ki fèt nan peyi a, plis sesi sela, plis bagay. Epi w ap di w renmen Ayiti. Ou priye Bondye pou m ret la atis nèt. W ap di report, report, report. Atis mafya mond lan. Fanatik mwen yo, fè m rive a 1 milyon moun. Gon lòt plak m bezwen. Ok. M ale, n ap pale paske m pral dòmi la. Gen 2 blan k sot Etazini k vin kote m la.